Frè towo sa la. Frè Jo? Frè Joseph? Wi, se kiyès? Oh oh, e granmoun nan, Dja Gabo? Oh oh, Gabo? Granmoun nan. M ap vini fè pou mèt tann mwen. Pa gen pwoblèm. Ok, dakò. Oh oh, granmoun nan. Kòman w ye la menm? Papa nou papa. Tèt chaje la. Ou konn bagay yo. Ok, ok. Nèg nan lari. Nèg nan lari. Ou konn bagay yo. Ok, e pa avèk kòbèy? Bon, ou konnen. Jan bagay yo vin ye a la. Ou konnen. E mesye gouvènman yo fèmen legliz. Ou wè? Antre non, Gabo. Oh, oh, ah, pa gen pwoblèm non, granmoun. Wi, wi. Mwen chita, wi. Ok, granmoun. Bon. Sa k mennen m la? Kisa w kab di m, Gabo? Bon, ou konnen nèg yo fèmen tout ministè, gouvènman. Ok. E mwen menm m toujou ap travay. M toujou priye pou tout moun, m toujou ba lamontay, m toujou tout kote, mwen menm nan tout jèn. E m travay mwen menm. E nou konnen, e ou menm se pa moun k ap di w, frè Joseph, ou konnen mwen menm Jack Gabo silans, m travay. Ok. E pa bliye, bouch nèg fann, fò nèg manje, fò m abiye. Bon, gade, gade, gade yon palto sou mwen. E pa ti bagay raz. Hein? Ebyen, sa vle di ke nan ka sa, frè Joseph, m oblije vin lakay ou. Se ofrann, se ofrann, e premye dimanch la avèk ofrann dimanch la m vin chache nan men w la. E sa k mennen m la. Bon. Gabo. Wi, frè Joseph. Sa w ap fè la, li pa ekri okenn kote nan Labib. Ou menm ki pè Bib? Kèt, e pa sa m di w non. Bon, sou pale, ok, ou mèt pale. M ap konn se ou menm ki pè Bib. Sa w ap fè a la. Pale. E m panse ke w mèt te mache, ou fè le tour du monde, ou pa jwenn yon dyak mache a kòbèy, ap mache kay fidèl. Sa se fè pale dyak mal wi, Gabo. Moun ki pa aple, moun Bondye pa rele nan ministè. Moun ki pa wen de Dye, mwen m se yon aple, m se yon wen de Dye, Bondye ban m sèvis mwen, Bondye ban m don, Bondye ban m onksyon pou m travay, pou m travay nan ministè, kisa pou m genyen? Kisa pou m pran genyen? Gabo, si memwa m pa fè m defo la, m panse ke se pa premye kay moun w ap pase la. Sa vle di ke w pase gen kay moun ou pase toujou. Joseph, e pou m toujou priye, e lakay ou m dwe pase anvan wi. Ok, Gabo.